Donk, ou menm ki nan dyaspora, ou menm ki ann Ayiti, ou menm ki nan katye popilè, ou menm ki nan sektè ekonomik, ou menm petèt ki nan politik, men ki gen yon konsyans patriyotik, nou sèlman ap di w maten an, konsyan de moman ke nou ye la. Paske si w pa konsyan de moman an, w ap rate vòl la. W ap rate vwayaj la. Egzakteman. Paske e rete w ap wè bis la ale kite w. Wi. Ou gen dwa byen te nan estasyon an, wi. Wi. Ou te ka nan estasyon an, wi, bis la ale kite w. Valè moun bis la ale kite w pandan estasyon an. La question de BNC. Scandale de corruption impliquant les trois membres du Conseil présidentiel. Il s'agit de Smith Augustin, Vous suivez de Red Compromis Historique et Aidé. Il s'agit de Emmanuel Vertilaire, de Petite Dessalines, et également l'ancien sénateur Louis Gérald Gilles de l'accord 21 décembre. 21 décembre. Bon.